Pitit Bondye. Ou pitit, se pitit Bondye ke ou ye. Men moun ki pa asepte Kris la, li pa pitit Bondye, li se kreyati Bondye. Epi lè Bondye wè pitit li yo, yo antre nan mitan lòm sa yo pou y al fè pitit ansanm avèk yo, sa vin rete l mal. Li pa kontan. Li fache kont sa. Paske l pa vle l. E ou konn wè gon jèn gason k legliz, men l pa wè lòt moun pou l pran son moun deyò a ki pa menm konn Bondye, epi èlmi an konn mete l sou wout li tou. Mete l sou wout li l pran. Aprè de twa jou lè yo fin renmen, y asepte, aprè sa y antre nan lien de maryaj, epi de twa jou ou ka wè jèn gason sa ki kite oubyen jèn fi sa kite legliz. Byen petèt, epi li gen dwa anndan legliz la, li pa vini pou Bondye, pou l mande Bondye pou Bondye ba l yon moun, e se li menm ki chwazi pou l pran. Amèn. E depi w nan sèvi Bondye, w ap sèvi Bondye, depi w nan pra men w ap wont. Paske moun k ap mache ak Bondye, se Dye k ba li. Se Bondye k di, bon, ou bezwen yon moun, ebyen, m ap ba ou li. Nan foli, pafwa ou konn nan difikilte, ou wè nan difikilte w ye a, ou wè w pa ka peye kay, oubyen w pa ka achte yon rad met sou ou, epi.